Salut tout moun, byenveni nan chanèl YouTube mwen an ki se Pale Anglè San Pwoblèm. Ladan nou ap aprann ou kijan pou ou pale anglè tankou yon Ameriken. Mwen se pwofesè Evenson Champoun. Mwen espere ke ou genyen yon kaye avèk plim pou ou ka pran nòt. N ap pran yon ti poz san pèdi tan pou nou ka montre w kijan pou ou abòne si ou pa t konnen e n ap retounen aprè poz la. Deja m ap di w mèsi paske n ap gade videyo a. Pou moun ki pa konnen kijan pou nou abòne, se yon bagay ki fasil. Nou prale anba videyo a, lè nou fin gade l, pandan nou sou YouTube la, n ap peze bouton wouj ki make souscrire oubyen abòne a. Sa depan ki lang telefòn ou an ye. Epi, lè nou fin peze l, pa bliye klike sou ti klòch ki anlè a pou nou aktive l. Lè li aktive, n ap wè gen 2 ti bag ki ap parèt sou chak kote li. Si nou pa fè sa, nou p ap janm jwenn nouvo videyo m yo. Epi n ap like, n ap kite yon kòmantè pozitif e n ap pataje. Pa bliye se gratis pou nou abòne, ou pa peye lajan pou sa. Lè ou fè sa, li ede w avanse entèlektyèlman avèk chanèl mwen an ki se yon chanèl ki gen tout sa ki pozitif. Pa bliye gade videyo a jiska lafen pou nou pa pèdi tout sa ki enpòtan ke nou pral di yo. Mèsi pou konpreyansyon nou. Hey guys, jodi a mwen pral montre nou kòman nou kapab prezante nou an anglè. Le pli souvan, lè yon moun nan yon nivo debitan, yo konn toujou gen ti pwoblèm pou yo prezante yo, pou yo fè yon ti konvèsasyon, pou yo pale kiyès yo ye. Ebyen, premye bagay lè w fèk rankontre yon moun, li enpòtan pou ou prezante w. Li se yon fason ki trè senp, ok, pou w fè sa. Lè w fèk wè moun nan, ou kapab di l hi. Lè w di l hi, sa vle di salut, ok. Ou di moun nan hi, ki vle di salut. Epi, fòk ou di l non w. Lè w pral di l non w, ou kapab di l my name is. My name is. E ou kapab di tou, lè w fin di l sa, ou di non ou. Pa egzanp, my name is Evenson. Lòt fòm ou kapab itilize, ou kapab itilize I am. I am. Pa egzanp, I am Evenson. Ok? My name is Evenson, ki vle di mwen rele Evenson, e oubyen I am Evenson, ki vle di mwen rele Evenson. Ok, pou kontinye, lè w ap pale a moun nan, ou ka ba l lanmen, ou ba l lanmen epi w di l nice to meet you. Nice to meet you. Lè w di nice to meet you, se yon fason ke ou di moun nan ou kontan rankontre l. Ok? Nice to meet you. Mwen kontan rankontre w. Ok? E lè w ap pale avè l la, ou ka toujou mande l moun ki kote l ye, oubyen moun ki peyi, moun ki kote l soti. Ou kapab di l, Where are you from? Where are you from? Lè w di moun nan where are you from, ou mande l ki kote li moun. Ok? Ki kote ou moun? Where are you from? Ki kote ou moun? Ou ka pale a moun nan epi moun nan di w, ok, I am from Dominican Republic. I am from Brazil. I am from Dominican Republic. Si ou soti Repiblik Dominikèn, ou se moun Dominikèn, ou kapab, Repiblik Dominikèn, ou kapab di sa. Si ou soti o Brezil, ou kapab di sa. Pa egzanp, mwen menm, mwen soti Ayiti. I am from Haiti. Mwen se moun Ayiti. Ok? Mwen se moun Ayiti. I am from Haiti. Ebyen, pandan w ap pale a moun nan, ou ap pale avè l, w ap kontinye konvèsasyon, ou ka mande l, What do you do? What do you do? Oubyen tou ou kapab di, What do you do for a living? Ok? Ki vle di, kisa ou fè pou viv? Ki metye w? Ki pwofesyon w? Men, pa bliye, m pa vle ke ou konfonn li avèk What are you doing? Gen yon gran diferans antre What do you do, ki se ki metye w, fason pou mande yon moun ki metye l, ki pwofesyon l, avèk What are you doing, ke yo itilize nan fòm fabrike, pa egzanp, yon moun ap fè yon bagay, oubyen yon moun ap fè manje, yon moun ap fè yon travay, epi ou kapab di l What are you doing? Sa a se trè enpòtan, ok? E w ap pale a moun nan, moun nan, pa egzanp, ou ka, lè w mande moun nan What do you do? Moun nan kapab di w, pa egzanp, si l se yon pwofesè, mwen menm, menm jan mwen m se yon pwofesè, m kapab di, I am a teacher. Mwen travay nan yon otèl. I work in a hotel. I work in a hotel. Mwen travay nan otèl. Ok? Se konsa ou kapab di tout bagay sa yo. Ou ka kontinye pou di moun nan, pa egzanp, w ap pale avè l, epi ou vini ou di l ke ou te kontan pale avè l. Ou kapab di, It was nice talking to you. It was nice talking to you. Mwen te kontan pale avè w. It was nice talking to you. Ok? Ki vle di, mwen te kontan pale avè w. Yonn nan bagay ke nou kapab di, nou kapab di moun nan, e sa se yon bonis, ok, sa se yon bonis, Ameriken yo toujou itilize l, tankou w ap pale yon moun epi ou pa vle twò kenbe l nan pale anpil, ou kapab di l, I don't want to hold you up. I don't want to hold you up. Sa vle di kisa? Sa vle di, mwen pa vle twò kenbe w twòp. Epi ou ka di l, pou fini, ou di l, See you next time. Ok, ou fè mo konsa, See you next time. Ki vle di, n ap wè yon lòt fwa. N ap wè yon lòt fwa. See you next time. Ok? I don't want to hold you up. Ki vle di, mwen pa vle twò kenbe w anpil. Ok? Lè w ap pale a moun nan, ou pa vle ke, petèt moun nan gendwa gen lòt travay li pral fè, oubyen tou li okipe, ou jis di l sa. Men dèfwa Ameriken an ka di w tou, I don't wanna hold you up. Ok, se yon fason ke yo itilize, lè yo di wanna, se yon fason yo itilize pou yo di want, ki se le verbe vouloir. Ok, bon mwen pa vle di nou twòp bagay pou videyo a e jis pa twò long, men menm si l ta twò long tou, se de bagay k ap itil nou, paske pale anglè enpòtan nan mond ke n ap viv la. Pa egzanp, lè w pale anglè, ou gen opòtinite pou travay nan plizyè domèn ke yo bezwen moun ki pale anglè. Pa egzanp, I work in a hotel. Ok, I work in a hotel. M ap travay nan yon otèl. Ok, I work in a hotel with many tourists. M ap travay nan yon otèl avèk plizyè touris. Ok, nou kapab tou. Ok, enpòtan an, sa ke m vle, m vle ke nou toujou swiv kou m yo e m ap toujou vin avèk nouvote, bagay ki ap enpòtan pou nou. Ok, se te zanmi nou Evenson. I know you know my name. Ok, mwen konnen nou konn non m deja. Ok, sèlman pa bliye like, pataje, epi envite zanmi nou sou chanèl la. Mèsi. Nou kapab wè li fè vrèman cho, ok? Men de tout fason, lè se pwofesè w ye, ou sipoze met ti chemiz ou, ok? Bon, n ap wè nan yon lòt videyo. Bye! Mèsi tout moun ki tap gadem se la nou rive nan fen videyo a pa bliye règ jwèt la chak videyo m nap gade si nou potko abòne nou ap fè sa epi lè nou fini nou ap like nou ap patajel se règ jwèt la epi envite zanmi nou sou chanèl la ki ta renmen pale anglè babay tout moun ret branche nap wè nan yon lòt videyo ki ap pi bèl mèsi se te Evenson.